bonjou, sa depan de lè ou pral gade videyo sa. Se zanmi nou Clement ki k ap pote yon ti manje l ap prepare aprè midi a la, se pa maten. Aprè midi a, m deside fè yon ti griyo anm avèk yon ti bannann, yon ti pikliz. Mwen pa achte chou an ke a, mwen achte sa a tou prepare, malgre l pa vrèman fen. Anm se pa pwoblèm, m pral fè yon ti griyo sa e ti piman vèt mwen. Anm sa e ti piman dous mwen m gen ki te, se yo te rache an won e tou konsa m te achte yo. Mwen just vin koupe yo konsa pou m itilize. Sa e ti pèsi mwen, kouto m byen file. Anm sa se bannann nan avèk patat sa m pral fri 2 ti patat sa yo mete sou kote. Anm m ap prale pou m montre nou vyann mwen ki te gentan tranpe ap bouyi. Anm sa se vyann nan k ap bouyi. Ooh! Ooh, oh my God, gad on sant. A e ti pèsi m ki anlè vyann nan la. Anm ti piman dous mwen. Se mwen k ap fè videyo a pou kò m, guys. Ti pèsi, sa e pèsi, sa e ti piman vèt. M p ap depale. K ap vyann nan ap bouyi. Vyann nan ap bouyi la, mwen chwazi pou montre nou. Anm, vyann mwen pral fè griyo a. K ap bouyi a, m ap kouvri l premye a. Anm, vini nou wè. Vyann nan ap bouyi. Kounye a la mwen prale pou m al prepare sa yo. M poko ap kale bannann nan non. Gen yon moun ki konn met bannann yo nan dlo, dlo sèl a zoranj si lè yo kale l. Mwen m pa renmen fè l. Poukisa m pa renmen fè l? Pou mwen menm, mwen estime lè w met bannann nan nan dlo avan w fri l, li bwè lwil. Mwen renmen se lave, bannann nan tou lave jan nou wè l la. Mwen renmen se just kale bannann mwen epi just lage l nan lwil la. Se konsa m renmen l. M ap pral prepare pikliz la. M ap pran yon poz, lè m fini, m ap montre nou pikliz la, kòman mwen prepare pikliz la. M ap montre nou bagay yo youn apre lòt. Guys, sa se chou a m t ap lave. Paswa, m ap koule li. Li gen ti chou vyolèt ladan l, m sot di nou deja, se nan chasè m achte l tou rache, e pa chou a m te achte pou m prepare. M sot lave li avè dlo byen kèd. Kounye a la menm, m lave li, men kote dlo a ap degoute. Soti ladan. M te vle fè nou wè ke mwen lave l. Kounye a la, m ap prale mete li nan veso pou m al prepare l. Lè m fin prepare l, m ap montre nou kòman l sòti. Se piman pike a, m sot rache, mete ladan l. M ap montre nou, m ap bwase l. Pou l ka gen ti gou piman an ladan l. So, nou konnen mwen k ap fè bagay la, l ap pran ti jan. Souke, n ap konprann. Sa e, m sonje m te di nou m gen 2 nan piman sa. Mwen mete youn ladan l. M mete youn, m pa vle l pike tèlman. M mete youn ladan l. Ok? Koulye a la, m ap prale mete yon ti asid sitwon ansanm avè nou ki pa anpil. M ap mete yon ti kras. Sa se ti asid sitwon. Mete yon ti kras ladan l. Paske ou konnen se yon ti griyo a vyann kochon, m mete yon ti asid. Gen de lè m konn fè yon pikliz yo san sitwon tou. M fè ti pikliz la o sèk, just se fèy yo m prepare. Ansanm avèk ti piman dous mwen, ti bagay mwen. Men sa, mwen vle mete yon ti asid ladan l pou l mache a ti vyann kochon. Ok, men kòman pikliz mwen an sòti. Doudoudou. Wouh! Men kòman pikliz la sòti. Kounye a la, mwen pral kouvri pikliz la. Kounye a la, m ap kouvri pikliz la pou nou tann kòman rès bagay yo ap dewoule. M ap prale avè nou ankò pou n ale nan ti vyann nou an. Oh my God! Ok. Mezanmi, m pa vle videyo a long, gen lè l ap long malgre sa. Gade ti vyann mwen k ap dodo, dodo, dodo. Yon ti vyann kochon k ap dodo la pou l ale fri. Ok. Sa se bagay mwen pral fri yo a. Mwen pral mete lwil ladan l pou mwen kapab kòmanse fri bannann nan. Paske bannann nan sipoze fri nan lwil la avan mwen fri vyann nan. Sonje m di nou pikliz la fin prepare. Mwen kouvri li. Bòl sa se yon bòl m vrèman renmen. Li genyen pou l fèmen. Wè la make open. Pou m ouvri l. Si m ap fèmen l, m ap vire l ale sou off pou m fèmen l. So mwen vrèman renmen. Kote off la ye la? Mwen vrèman renmen bòl sa anpil. M vrèman apresye li. Depi w mete l sou off la, la ou kenbe l nan tèt la, ou ka leve l. Sanble li pa byen kole non. Li gen yon kòl ki tache l, ki fè l byen kole. Ok. Jan m di nou an, pikliz la fini, m ap pral fri bannann, m pral mete chodyè a cho. Pou mwen, kòman m ploge chodyè a ansanm avèk nou. Pou mwen kapab fri bannann nan. Ok. M ap ouvri chodyè a la. M ouvri l, m pral mete lwil sou li. M pral prepare bannann nan, sa se ti pikliz nou an ki tèlman gou! Oh my God! Hey, bèl zanmi m yo, m ap dekouvri ti pikliz lan. Jan m te di nou an, n ap wè m gentan pran ladan nan yon bò. Men ti bannann nan! Yon ti bannann peze kreyòl. Yon ti griyo vyann kochon. Ansanm avèk yon ti patat. Nou wè ti patat la tou piti sou kote l. Li pa anpil non, m ka konte l. Sanble yon 5 ti moso. Hey! Genlè se 8 li te ye. 5 la toujou, m ap montre nou lòt 3. Waw! Yon bon ti griyo bannann kreyòl. So, m swete nou abòne ak chanèl la epi like, enjoy ti manje a si nou renmen l. Sa se sa m pral manje a, pitit mwen. Padon, m chache yon ti tèt kiyè, oubyen yon ti tèt fouchèt, nenpòt sa k vini an, pitit mwen. Ooh! Mezanmi, gade yon istwa. Eh, meni manman. Meni, meni. Meni, sa e sa m pral distrè m nan sa, wi. 3 ti moso bannann mwen, 3 ti moso patat mwen, ti griyo mwen, ti grès la mwen renmen ladan l, ti pikliz mwen. Ou konn sa k bèl la, pikliz la, li pa pike, li pa gen twòp sèl, li pa san piman. Pa bliye m pa t montre nou ke m te met yon ti magi nan pikliz la. Sa se magi an. Mezanmi, wouloulouy! Ok, zanmi m yo, m swete nou renmen ti manje a. M swete nou renmen ti manje a. Mwen ki pral goute manje a, si m fè l fò m manje l. Menm lè m goute anpil, vant mwen gentan plen. So, m pral manje l avè nou paske m p ap fè erè sa cheri m di nou nan. M fè ti tèt griyo bannann sa. Tèt griyo sa, kote kouto ye la? Ti tèt griyo sa, pitit mwen, pou m pa manje ladan l avè nou. M p ap fè zewo sa. Manman timoun mwen yo. Nyam. Bagay la tèlman bon, m ap jene ladan l. Ou pran yon ti tèt tomat konsa. Poko m pa bon konsa. M p ap ba nou manti, m p ap ka pran bannann nan men pou m pran bannann sa twò bon. Enjoy nou. Wouy, timoun. Nou manje, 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 manje. Menm lè nou ka wè anba rad mwen ti jan pwès. So, se vant la, wi, m ap peze vant la tèlman gwo. Epi atò m ap met vyann ladan l toujou. M gen wokèt, wi, timoun. Se vyann nan m ap manje ki fè vant la gwo konsa. N ap wè m gon anba rad la fon look. Se vant la m ap peze. Avè kòman yo rele ankò, wechonè, jan yo rele yo a. Manje avè m, timoun. Manje avè m, manje avè m, manje fòs nou ka manje. Pa bliye ti vyann nan prepare avèk ti epis ayisyen sa. Se mwen menm ki fè l. Manje pou vant nou plen. Si nou gen renmen videyo a, si nou bezwen pou m fè tout bagay yo ansanm avèk nou, se pi like, abòne epi kòmante, di m nou vle wè tout jan preparasyon an fèt pou m fè l ansanm avè nou, tankou se yon live pou m fè tout bagay avè nou. Ok, nou fè m konnen. Wè m kwit tout ti vyann nan nèt, ti zo yo m kite nan chodyè a. Gad yon ti vyann ki bouyi pou l fè griyo, gad yon ti sòs li tache rete anba l. Oh my God! Enben ok zanmi m yo, m swete nou enjoy nou. M bliye wi. Bon bay la mache yon ti ji grenadya m bliye m pa montre nou. Mache yon ti ji grenadya m bliye m pat montre nou, m ap pral bwè l kounya. Bye bye ti zanmi m yo. M swete nou renmen videyo a. Distrè nou. Nou la pou yon lòt videyo ok. M renmen nou. M swete nou renmen m tou. Menm lè w renmen m ou pa renmen m, pa bliye ban m yon like epi abòne ak chanèl la. Bondye a beni w. I love you guys.